Salut tout le monde, se pou mwen yon onè pou mwen antre lakay ou avèk yon nouvo nimewo Randevou avèk Patrick. Randevou avèk Patrick se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Jis avan nou rantre nan sijè nou jodi a, m ap envite w pou w kapab kontinye abòne ak chanèl sa. Ann grandi ansanm. Si w estime sa enpòtan osi, pataje emisyon avèk yon lòt zanmi, paske m estime ke li kapab ede l a refè yon meyè sante mantal. Like li pou ke algorit lan kapab pèmèt ke plis moun viv e seri de motivasyon ke n ap prezante yo. Gen yon otè ki emèt yon panse ki di konsa: On ne meurt pas quand on arrête de vivre, on meurt lorsqu'on arrête de trouver du sens à son existence. Panse sa a, li genyen yon verite fondamantal ladan l. Paske w ap dakò ansanm avèk mwen ke lavi, li pran tout sans li, se lè tout bon ou konnen klèman ki kote ou ye e ki kote ke ou vle rive. Nan debi ane 2025 sa, gen anpil moun ki swete reyisi ane a. Men, mwen vle di w ke reyisit ou, li pa depann inikman de ansanm de materyèl ke w pral akimile, ni de ansanm de lajan ke w ap fè pandan ane a. Li reflete egalman sa n ta kapab rele epanwisman pèsonèl ou, klarte objektif ou yo, kapasite pou kapab rive alinye aksyon w yo avèk valè pwofond ou yo. Men ou konnen, pou kapab rive fè sa, li enpòtan pou kapab plase ou sou yon ansanm de pilye. E jodi a mwen vle prezante w 4 pilye ki enpòtan pou ke ou kapab rive bay yon sans a egzistans ou pandan ane 2025 sa. Premye sa m ap di w, si ou vle reyisi ane 2025 sa, yonn nan premye bagay pou bay tèt ou kòm misyon, se fikse tèt ou yon objektif klè e motivan. Fikse tèt ou yon objektif klè e motivan, sa kapab rive enspire w, sa kapab rive motive w pou ke ou kapab vrèman rive vè sa ke ou menm ou swete reyalize pandan ane a. E lè n di objektif klè e motivan, nou konn tande y ap pale de yon mo ki se SMART. Sa vle di yon objektif ki espesifik, ki mezirab, ki atenyab e ki reyalizab e tanporèl osi. Sa vle di, si pa egzanp, ou di bon, pandan ane 2025 sa, mwen ta renmen genyen plis lajan sou kont an bank mwen. Yon egzanp konsa ke mwen bay. Ebyen, ou konnen ke genyen yon ansanm defò ke ou pral mete an plas pou kapab rive atenn objektif finansye sa, pou kapab rive vrèman jwenn yon revni ki, ann di, ekitab, ki vrèman favorab pa rapò a sa ke ou te bay tèt ou kòm objektif pandan ane a. Li enpòtan, ou konn pou ki rezon? Se paske yon objektif klè, l ap pèmèt ou kapab bay tèt ou yon meyè direksyon, l ap pèmèt ou kapab striktire aksyon w yo, e ou konnen, san yon vizyon klè, ou riske gaspiye tout enèji w pandan ane a. Donk, vwala la rezon pou lakèl m ap envite w pou kapab fikse tèt ou yon objektif ki klè, yon objektif ki motivan. Dezyèm sa m ap envite w pou kapab fè, se kiltive yon atitid de gratitid e de pozitivite. Wi, li enpòtan, paske yon ane reyisi, li kòmanse toujou pa yon etadespri ki pozitif. Li enpòtan pou kapab pratike lagratitid pandan w ap mete an plas tout yon ansanm de bagay ki pou pèmèt ke ou kapab rekonesan anvè tout sa ke lavi li menm li ofri w. E pou fè sa, ou konn sa ou bezwen fè? Ou bezwen chak jou pou w kapab pran 3 bagay ke ou santi ke li enpòtan pou temwanye rekonesans ou pa rapò a li. Chèche kote pozitif lavi a. Chèche bagay ki kapab rive transfòme pèspektiv ou. Chèche bagay ki kapab pèmèt ke ou jwenn yon fòs pou avanse sou chemen lavi a. Twazyèm bagay ou bezwen fè, ou bezwen pou kapab envesti nan devlopman pèsonèl ou. Mwen byen di, envesti nan devlopman pèsonèl ou. Paske yon ane reyisi, li nesesite yon angajman anvè amelyorasyon pèsonèl ou. E ou dwe pran tan pou kapab li, Si ou pa renmen fè lekti, li enpòtan pou w kapab tande de liv odyo. Li enpòtan pou w kapab asiste a de konferans. Konferans k ap pèmèt ke ou kapab jwenn de zouti nesesè pou kenbe moral ou o bo fiks. Konferans ki kapab pèmèt ke ou rive motive davantaj pou rive vè rèv sa ke ou bezwen konkretize a. Paske ou konnen, devlopman pèsonèl yon moun se yon bagay ki bay sans ak lavi w pandan l ap ranfòse konfyans ou ak kapasite w yo. E katriyèm bagay n ap envite w fè, se kreye de relasyon ki siyifikativ. Mwen di kreye de relasyon ki siyifikativ. Paske reyisit ou pandan ane a, li pa mezire inikman atravè akonplisman ke w ap fè, men li mezire osi atravè moun ke w ap frekante pandan ane a. Aprann aseni antouraj ou. Aprann elwanye w de tout sa, de tout espri negatif, de tout moun ki kapab, olye yo tire w vè le wo, yo kapab rale w vè le ba. Aprann pran distans ou pa rapò a moun sa yo. Paske lè ou antoure w de moun ki pozitif, se nòmal viris pozitivite a l ap atenn ou. Epi, pandan m ap pale de sa tou, li enpòtan pou n pran swen de pwòch nou yo. Pase di tan, lè m di di tan, di tan de kalite avèk yo. E fè de bagay ki kapab pèmèt ke vrèman ou kontribye nan reyisit vital yo. Sa vle di pèmèt ke moun nan kapab toujou gen souri sou lèv li. Ou konn tout engredyan yo deja, men senpleman mwen jis fè yon rapèl pa rapò a sa ke ou dwe fè yo. Paske ou konnen, yon relasyon ki siyifikativ, li ap pote soutyen emosyonèl e l ap ranfòse santiman dapatenans ou. E ou konn sa osi, l ap bay yon sans a egzistans ou. Donk zanmi m, si ou vle vrèman reyisi ane 2005 sa, 2025 sa padon, pa bliye non, ou gen 4 bagay pou fè. M ap reprann li, ou dwe defini yon objektif ki klè e motivan. Dezyèmman, ou dwe kiltive yon atitid pozitiv de gratitid e de pozitivite. Twazyèmman, ou dwe envesti nan devlopman pèsonèl ou. E katriyèmman, ou dwe kreye de relasyon siyifikativ. Si emisyon sa te fè w plezi, m ap envite w pou w kapab, jan m te di l nan debi emisyon an, pou w kapab abòne ak chanèl la, pou w kapab like li, pataje l avèk yon lòt zanmi. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.